Sí. Y me gustaría poder hablar solo contigo. ¿Sabes por qué? Porque eres una persona, una obra de arte. Ay, gracias. Una mami chora y gade li timid, l ap pase men nan cheve l. Me gustaría poder darte y hacerte sentir. Ok. So w t ap gade m nan lòt live? Ok, good, good. Mèsi. E sa fè m plezi alò, si w t ap gade live. M pa fache, m pa gen anyen avè w non. It's okay, it's okay. Men sa k pase, sa w gen alò, si w pa fache? Poukisa m fache avè w? Ok. M ka poze w yon kesyon? Wi. Kisa ki fè w atire pa mwen? Kisa ki fè w aksepte chanje non pou make Madan Ralph? Kisa ki atire w lakay mwen? Sa w renmen lakay mwen? Ou vle m reponn ou sensèman? Yeah. Si w vle m reponn ou sensèman, fò w ban m atansyon. Fò w tande. M ap ba w atansyon. M ap tande w. Deja, premyèman, se wè m wè sa m t ap fè si w te an Frans ou si m te menm kote ansanm avè w. So w wè sa w t ap fè si w te menm kote? Wi. M pa anvi di betiz nan live la paske bon, se pa yon live pou nou di jan de bagay konsa. Gen timoun k ap gade l, ou ka pale. Pale, pale. M pa pale ke de, tande, m pa pale ke de seksyèlman. M pale de moralman, fizikman, de tout fason. Sa w t ap fè menm? Ou t ap kòmsi ou t ap eseye manje m oubyen ou t ap eseye pran m ba? Ou t ap byen, franchman ou t ap byen ansanm avè m. Ou t ap vrèman byen. M t ap pran swen w. Grate ti kap nan tèt ou, ba w manje. M t ap pran swen w vrèman. Mwen menm tou m t ap pran swen w. M t ap pase men m nan cheve w epi m t ap admire w dousman chak jou. M t ap toujou fè bo pou ou chak maten, chak jou. E pandan w ap fè manje. M t ap fè ti bo pou ou pandan w chita, ou kouche, swa ou chita devan televizyon an, m t ap pot ti manje pou ou, fè zong pou ou. Oh my God, oh my God, oh my God. Ou konn sa, ou konn ki fason m t ap eseye gate w? Admeton ou sot travay, m t ap toujou akeyi w avèk bèl ti rad, met bèl ti rad m akeyi mari m. Paske m konnen mari m sot travay, li fatige. Ou konprann? A yon matant mwen. Mwen pa nan relasyon avè l. Men ou ka fè ti pale avè l lejèman epi ou ka di l kèk ti bagay. Avan pou m kontinye pale avèk ou aprè. Konsa nou ka, ou ka voye l ale epi aprè nou ka pale avèk li. Li se jis yon matant pou mwen. Mwen pa nan relasyon avè l, oke? Epi aprè ou ka. Désolé pou m te aksepte. Désolé, it's okay, it's okay, it's okay. Ça va de toute façon? Je vais très bien. Ah bah, enchanté. Aprè flè sa, aprè flè sa. Asireman, yeah. Asireman, wi, ou t ap gad live la, ou te wè antèman, lè yo t ap bay flè nan antèman, bagay. Ou te renmen jan yo te onore Desalin nan pou dat nesans li an? W ap pale de yè swa? Yeah, yè swa, yo te bay flè, yo onore Desalin. Ou te renmen sa yo? Yeah, mwen t ap gade live lan, men malerezman. Antanke Ayisyèn, kòman w santi w, kòman w santi w lè y ap onore Desalin? Mwen te santi m byen, mwen te santi m byen, men mwen t ap atann plis, men malerezman mwen wè live lan te koupe. Sa te fè m mal anpil. Epi m te rete m ap tann, m ap tann, m ap tann, epi bon m di s on pwoblèm ou genyen si w pa monte. E men kòman Desalin, kòman w santi w antanke papa, yon pitit papa nasyon, lè y ap ba l flè, lè y ap onore l, ou pa fè ti jalouzi, ou pa di shit, m vivan men m pa jwenn flè, whatever, petèt ke, whatever, kòman w santi w? Non, m pa ka fè jalouzi, paske jalouzi wè se sa k ap kraze nou nan moman an. Egzakteman. Bagay jalouzi sa, fòk nou mete l de kote. Paske anpil fwa nou bliye ansanm, nou bliye senbòl libète nou. M pa ka fè jalouzi pou sa paske li te fè travay. E lè w te wè flè sa yo, ou te renmen flè sa yo? Anpil. Yeah, I know. E se sa ou sot di talè a, mwen konfime l ankò yon fwa. Attends chérie, attends, une fois pour toutes, attends. E de toute façon, ekoute Trésor, ou ka fè yon ti fèmen je w lejèman, silvouplè? Yeah. Fèmen je w lejèman, pa ouvè je w. Pa ouvè je w. Ou mèt ouvè l, ou mèt ouvè l kounya. Pa la mennaj mwen. Yon moun ke mwen bay flè nan live. Yon moun ke mwen ofri flè devan tout moun. Tout moun wè live, tout moun wè ke mwen ba l flè. Mwen vle salye l, mwen vle di l jan l bèl pou mwen, jan l bèl. Mwen vle onore l. E m panse je l pa t fèmen, men je l te fèmen. Petèt li te wè flè lan pandan je l te fèmen, li te wè flè a pandan li pa t la tou. E petèt li wè flè lan e li apresye flè lan. J'ai une question. Ouais, c'est quoi la question, Trésor? Pandan m fèmen zye m la. Bonsoir. Bonsoir, Dada. Bonsoir, Dada. Bonsoir. Ça va? Ça va? Ça va. Tu es d'où? Haïti. Tu es très belle, hein? Merci. Je suis haïtienne et fière. Moi aussi. Merci. Je peux te demander quelque chose? Oui, elle est une chanteuse, elle sait très bien comment chanter. Ah ouais? Si tu veux savoir sa vie, c'est comme ça. Elle est vraiment talentueuse. Tu peux voir, elle peut chanter, elle sait très bien comment chanter. M ka mande yon ti bagay, Dada? Ou kapab wi, Mada. Mada se vrè non w? Wi. Ok. Talè m te wè w pou kò w nan live avèk Ralph. M wè l ofri w flè. Sa Ralph ye pou ou, silteplè? Sa l ye pou ou an, se li l ye pou mwen. Sa l ye pou mwen. Good night. Sa l ye pou ou an, se sa l ye pou mwen. Good night. Good night. Hi, Ralphie. Hi, Maddie. Hi, Dad. Hi. Se sa. Èske w wè de pwoblèm? How are you, Ralphie? I'm good, I'm good. Everything is okay with you, by the way? Yes, me okay, very okay. Okay, what are you doing now? I open live now. You friends IT? Friends from IT? Exacto, ella es de Haití, madame, y Dada es de Haití también. Tú puedes decir hola a ella si quieres, por favor. Olá, meninas. Como estão? Olá, Dani. Big respect, muito respeito. Exacto, exacto. Guys, ou wè sa, guys, ou wè sa m pral fè, m pral fè dam sa fè jalouzi. M pral imilye l devan Ayisyèn yo. M pral fè Ayisyèn yo fèmen je yo. Yeah, m pral imilye l. Ou konn poukisa? Piga w janm ba lòt, non, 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 piga w janm bay lòt nasyon valè devan fanm ayisyèn. Dada, fè yon ti fèmen je w lejèman, silvouplè. Madam, fè yon ti fèmen je w lejèman. Guys, m pral fè yon bagay, lè yo ouvè je yo, yo pral wè yon gwo sipriz. Ou si, e pa, ou si e pa Mada fèmen zye w, Mada, Mada fèmen zye w, Mada. Obeyi san konprann, Mada, ok? Ok, ok. Nou fèmen. It's okay. M pral pale avèk medam ayisyèn yo. Men avan m pral di dam nan ke mwen gen madanm mwen. Se yon ayisyèn, e ayisyèn nan nan ekran. E m gen yon sèl fanm ayisyèn, m pa renmen avèk de fanm ayisyèn. M pa vle kenn moun panse ke m gen plizyè fanm ki nan ekran. M gen yon sèl madanm ayisyèn ki nan ekran, lòt fanm ki nan ekran li pa anyen pou mwen. Donia, es un placer para poder hablar contigo. Me siento muy feliz verte. Lo que te puedo decir entonces que aquí en este en vivo te voy a presentar algo. Es como una sorpresa, pero mientras tanto, quiero que tú la... Oh, qué lindo. Mwen renmen, mwen renmen yon sèl moun. Lindas, todas las mujeres amam flores. Si. Nou ka ouvè je nou. Hey guys, ou konn sa m renmen? Tande, atann, atann, ou konn sa m pral fè la? M pral oblije voye fanm ki pa madanm mwen an ale. Paske m gen 2 madanm, m gen 2 fanm ayisyèn ki la, mwen gen yon sèl nan yo ki madanm mwen. M pral oblije voye sa ki pa madanm mwen ale pou m ka rete avèk madanm mwen. Ban m eksplike nou yon bagay. Tú eres romántico, Ralph? Muchas gracias. Show back. Mira lo que voy a hacer. Donia, quiero que tú veas lo que voy a hacer porque, guys, mwen pral oblije voye. Ela puede cantar y yo voy bailar. Yo soy buena en bailar. Oh, yo sé. Ella es solamente una persona que yo hablo con. Bueno, guys, mwen pral oblije voye moun ki pa madanm mwen ale. Bailamos todos. Super, super. Men kòman m pral fè sa? Ban m pale avèk madanm mwen avan. Madame Ralph, Dada, écoute. Quelque chose je vais te dire. Madame Ralph, Dada. Dada, Madame Ralph, Madame Ralph, Dada. Toi qui es la femme de Ralph, je voulais te dire quelque chose de très important. Tu es une femme merveilleuse, belle, jolie. Tu es belle, une belle femme haïtienne, créole, marabout. Tu as des beaux yeux, un beau sourire. J'adore ton regard. J'adore ta façon d'être, Madame Ralph. Et tu es la plus belle femme avec qui je parle à présent. Et je considère toutes les autres femmes qui sont ici présentes avec nous ce soir, elles ne sont pas belles comme toi. Tu es la plus belle. Et tu es seule et mon unique femme. Et je voulais te dire quelque chose d'important ce soir. Et je veux bien que tu sois heureuse d'être ma femme. Il faut jamais douter de moi. Et si ça arrive un jour, tu veux avoir des doutes de notre relation, essaie de penser un petit peu à la façon dont je t'ai parlé dès les premiers jours qu'on s'est rencontrés ensemble. Écoutez, je voulais dire ça en face de toi. Madame Ralph, c'est pour toi. Je sais. Écoutez, chérie, ou ka fon ti dekonekte, kite m avèk madanm mwen, silvouplè? Je me sens bien. Merci. Chérie, ou ka fon ti dekonekte, kite m pale avèk madanm mwen nan ekran, silvouplè? Attends, Donia? Hi. Chérie, ou ka fon ti dekonekte, kite m pale avèk madanm mwen nan ekran, silvouplè? Kiyès ki madanm ou nan ekran la? Que hablas español, que voy. Desculpa, mi amor, desculpa. Guys, m pa vle rete ak 3, 4 moun nan ekran. Fòk li ale pou m pale ak madanm. Si moun nan konnen pa madanm mwen, li pa gen rezon pou l rete nan ekran. M pa renmen sa k ap fèt. Kiyès ki madanm ou? Si m pa nan relasyon avè w, ou pa ka vin kanpe. Ok, chérie, ok. Ou pa madanm mwen, chérie, èske ou ka dekonekte, kite live la, silvouplè? Mon Dieu. Tu parles à qui comme ça? Donia, dame un segundo, por favor. Chérie, kite live la, kite live la pou m pale ak madanm mwen. ¿Qué tienes, Leo? ¿Qué tienes? Chérie, mwen di moun ki pa madanm mwen an kite live la pou m ka pale ak madanm mwen, silvouplè. Ralph, speak Spanish, I Sí, mira, mira, yo entiendo, mi amor. Lo que está pasando aquí, quiero quedar con la mujer mía solamente en este en vivo. Yo pide a las mujeres de que se vaya, porque no quiero hablar con otra mujer que no sea mi mujer. Y no me siento feliz. Por favor, váyanse. Moun ki pa madanm mwen an, kite ekran, silvouplè, pou m ka pale ak madanm mwen. Yo voy de ser, de No, ser. porque tú eres mi mujer. Es la persona que no está mi mujer que debería ir. Oh, Ralph. ¿Por qué bailamos todos nós agora Super. um pouco? Vamos bailar um pouco, Dada, todos. Madame Ralph, écoute, si tu ne fais pas partie de moi, il faut quitter rapide. Mwen di l, tú eres mi mujer. Mwen di l an espagnol, mwen di la mujer mía, tú eres mi mujer. Mwen di moun ki madanm mwen an l ap rete, moun ki pa madanm mwen an prale. Sa m di l an espagnol. Li di konsa, ok, li prale. M di l konsa, tann pou moun ki pa madanm mwen nan ayisyèn yo ale avan. Paske m pa vle prezante moun nan de madanm. Li pa fè sans. M pa vagabon, m pa yon moun fou. M pa yon chyen, mezanmi. Nan ki peyi egziste pou yon nèg gen plizyè fanm? Non. Kisa m ye? Èske m, kisa m ye? Eh, lwa pran m. Ey! Attention, attention. Ey! Attention. Attention. Shit. Apa yo tout ale, apa yo tout kite ekran? Attention. Apa yo tout kite ekran? Ey! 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 Gwoup la cho! Moun yo di gad on cho! Sa move! Gad on moun ki jan sa m di oh my God ke cho! Guys, men sa k pral pase. Guys, cho a dous anpil cho. M pa pran lwa vre non. M pa pran lwa vre non. Wè de Ayisyèn yo, yo ret ansanm. Yo voye demand ansanm. Men sa k pral pase, m pral fè nou tande yo. Nou wè sa yo fè? Wè, wè, wè. Non, se madanm mwen. Ou tande? Ou tande? Oh, mwen se madanm ou? Ou tande? Li di Ralph, li di, non, li di, Ralph di dam nan ke ou se madanm mwen, ou sipoze rete la, Ou tande? Medam ki pa madanm mwen yo prale. Ou tande? Li di l sa. Ou tande? Ou wè fanm sa? M pral kite fanm sa. Wi, li di l sa. Ou tande? Enhen, li di l sa. Wè? Ok, ok, m konprann. Li di sezi. Malerèz la ekri madan Ralph pòdyab. Fanm sa depi li leve, se ti ta marye. Tankou son moun ki gon maladi maryaj sou li. Depi li leve, ti ta marye. Lendi maryaj, madi maryaj, mèkredi maryaj. Tankou son moun ki gon lwa maryaj sou li. Tankou son moun ki gon pwen maryaj sou li. Depi li leve, li ta maryaj. Konn ki relasyon maryaj m ka pa konprann. Maten, midi, swa, ou bezwen marye. Ki bagay, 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 maryaj, maryaj. Depi li leve, li bezwen marye. Bonjour. Bonjour. Tu sais, je voulais, écoute, je voulais tellement te parler ce soir. Je voulais te dire certaines choses très importantes concernant ce que je ressens pour toi et je me sens pas bien. Je me sens abattu. Désolé de tout ce qui est passé entre toi et moi. Et je veux bien réparer toutes ces choses aujourd'hui même. Et je sais que je t'ai fait de mal, mais aujourd'hui, je vais te demander pardon en face de plus passer 13 000 personnes. Et je vais te dire pardonne-moi pour tout ce que dont je t'ai fait de mal. Et je ne vais plus jamais recommencer. Et à partir d'aujourd'hui, je veux que tu sois la femme idéale, la femme la plus importante pour moi de la vie. Donnez-moi. Please. Mwen te toujou travay. Kisa pou m fè? M pa wè sa ou fè la pou m padone w. Kisa pou m fè? I don't know. We need to find out.